Yon manman ki pa t janm neglije, ap leve a 1 è, 2 zè di maten pou l al tounen madan Sara, pou l al monte sou tèt kamyon, pou l al chèche lavi, pou l mennen manje bay pitit li. Yon manman ki pa t janm neglije, ap desann nan mache Kwabosal al lote ti tomat, ti piskèt pou l fè lajan pou l al voye pitit li nan inivèsite. Se sa k fè jodi an m di, tout manman se manman. Manman rich se manman. Manman pòv se manman. Aprann apresye manman nou. Pa tann se lè manman nou mouri pou nou pral kriye devan sèkèy la. Nou pral pote flè. Nou pral di, manman, si m te ka bay tout sa m posede pou te ka retounen, m t ap fè l. Èske w te apresye manman w lè l te vivan? Èske w te konn bay manman w cham, ou te konn bay lanmou?